W ap bezwen yon ti soukoup, yon ponyen sèl, fèy 3 pawòl. W ap mete fèy 3 pawòl lan sèch. W ap mete sèl nan soukoup lan. Lè fèy 3 pawòl la fin sèch. Ici tout est mystère. Ici tout est mystère. Ici tout est mystère. Ebyen, pa bliye depi w ap viv sou tè a, ou sipoze aranje koze w. Politikman, sosyalman, ekonomikman e espirityèlman. Poukisa mwen di sa? Paske ou pa ka viv sou tè sa a pou lage kò w nenpòt jan. Si w lage kò w nenpòt jan, ebyen se pa fòt latè. Videyo nou pote pou ou jodi an, daprè labib, nou pran labib, lè l, daprè labib, lè l fin kreye syèl la avèk tè a, yo di li fè moun. Enben l fè moun, apre sa l di yo, fè bagay, miltipliye latè. Sa vle di, ou pral fè pitit. Lè w fè pitit men w pa ka lage l konsa. Gon oryantasyon fò l genyen. Se sa fè, videyo nou pote pou ou jodi an, nou pral moutre w kòman ke lè timoun sa fèt, kòm manman e papa, kisa pou mete sou li pou pwoteje l, pou move je pa gade l, pou l entèlijan, epi pou l reyisi nan vi an. On moun konn ap konn viv, pa gen anyen, l ap grandi pa gen anyen ke l manyen k mache, se paske paran l pa t konnen lè l fèt kisa pou mete sou timoun sa pou asire avni l. Si w santi videyo sa enterese w, n ap ankouraje w gade l jiska lafen. Lè sa, sa ka pèmèt ke ou pwoteje timoun ou, ou ba l chans ki l fo pou pèmèt ke avni li asire, pou lavi l pa pase mal. Kite yon kòmantè pou nou, bay videyo a yon like, e pataje l. E lè sa, n ap wè travay ke n ap fè a, se yon travay de grande valeur. Chanèl James Israël Haïti an, li jwenn sipò Asosyasyon Sante Dabò Ayiti. Donk se yon ekip jèn medsen ki met tèt yo ansanm pou yo ede popilasyon an nan ka de maladi. Ou ka ankouraje yo, w ap jwenn yo sou nimewo sa ki se 38 65 37 92. Ou pa ka ap viv pou pa konn tèt ou. Pou konn tèt ou fòk gen yon gid espirityèl. Fò w antre nan yon òd inisyatik. Mentnan, se poutèt sa, Audrey Sanon, ki se yon òm espirityèl, li mete kanpe CREM, ki se Centre de Recherche Ésotérique et de Méditation. Enben, CREM ki gen slogan l kòm Le véritable chemin vers la spiritualité. E CREM, li pral egzakteman akouche yon òd inisyatik ki pral divize an plizyè degre ke w ka antre ladan l, ou pral swiv yon chemen, donk ou pral inisye totalman pou w ka egzakteman jwenn konesans espirityèl lan, enben òd sa rele òd Magicicien de la mer cosmique. Enben yo sitiye yo egzakteman a Petyonvil, telefòn òd sa a pou w ka egzakteman konekte avè yo, donk se 44 16 29 66. Donk se nimewo sa ke w ka itilize e si w ta vle gen plis enfòmasyon sou òd sa. Lè timoun sa fèt, gen de je k ap gade l. Gon je ki wè byen pou timoun nan, li di, a, sa a se yon fiti doktè, sa a se yon fiti agwonòm, sa a se yon fiti medsen, avoka, mekanisyen, mason. Men lòt je a li menm, li di, a, m ap manje sa talè. Gade w gade w wè nan lasware, w kòmanse tande bri sou do kay ou. Ou kòmanse wè timoun nan ap kriye. Ou kòmanse wè timoun nan ap pantan. Sa e lòt je a. Sa se li la pou l pran li menm. Paske sekrè ki genyen lè w pran timoun nan, se paske timoun nan, lè w tiye l oubyen lè w disparèt li, gen de koze enpòtan ke yo pral regle avèk nanm timoun sa a, ke granmoun pa ka regle. E sa k fè, lè yo pran timoun nan, kote y al vann li an, li pi chè ke granmoun. Paske zonbi timoun vann pi chè ke zonbi granmoun, paske zonbi timoun nan pa ka pale. Men sekrè a. Otomatikman timoun sa fèt, gen koze pou mete sou li. Gen koze pou ba li. Gen yon prensip de vi fò l gentan genyen. Dayè, timoun nan te sipoze ranje depi nan vant. Se sa k fè, ou pa ka nan yon fanmi pou pa gen yon moun espirityèl. E pa moun k ap vin priye avè w. Menm priyè mwen, m rele yo bullshit. Se pa moun k ap vin priye. Priyè e tenten. Men se yon moun ki antre nan pwofon de la spiritualité ki pral fè yon kou avè w. E kou sa a, li pral ede timoun nan grandi. Si pa egzanp, ou gen yon timoun ki fèt lopital, yo ba w timoun nan, lè w ap antre lakay ou avèk timoun sa a, ou pa antre pa fas, enben w kenbe timoun nan, ou antre pa do. Lè w rive anndan kay la w vire kò w. Sa e si timoun nan fèt lopital. Ebyen, timoun sa a, lè l fèt, gon mo ou pral soufle nan zòrèy li. Pran kaye w, pran plim ou, ouvè zòrèy ou. Ou pral parèt nan zòrèy goch timoun nan. W ap lage Aniza peta. M ap reprann. W ap parèt nan zòrèy goch timoun nan pandan l sou won an, w ap site Aniza peta. Sa e mo sa w ap lage nan zòrèy timoun nan. Dezyèm bagay ke w ap fè timoun nan. W ap pran l, ou leve l anlè, ou prezante l kot solèy leve a loryan. Ou di ke tout fòs oryan yo pwoteje timoun nan. Ou vire a loksidan, ou di menm bagay la. Ou vire o nò, ou di menm bagay la. Ou vire o sid, ou di menm bagay la. Apre sa, ou pran timoun nan, ou leve l sou tèt ou. Ou di menm koze yo. Ou pran timoun nan, ou mete l sou do, kouche atè. Ou pwononse sou li. Gason m. Koze yo anpil. Twazyèm bagay ke w ap fè, w ap pran timoun nan, premye tata timoun nan, sa vle di premye ti twalèt li fè a, w ap di manman timoun nan pran ti twalèt sa a, tankou se yon pomad, pase l nan men l, epi pase l nan tèt timoun nan, nan tout tèt li jiskaske li sèch, kite l sèch nan tèt li. Katriyèm bagay, Premye ti san ke manman bay lè timoun nan fin akouche an, avan ke l fè twalèt li, l ap pran dwèt li, li foure nan vajen l, ti san sa l ap lage yon ti tak nan bouch timoun nan. Si se yon pitit fi, mete yon ti rad woz sou li. Si se yon pitit gason, mete yon ti rad blan sou li. Enben, premye ti rad sa w met sou timoun nan, lè w pral retire l pou chanje l, w ap pran ti rad sa, w ap koud li nan zòrye timoun nan. W ap pran ti rad sa, w koud li anndan zòrye timoun nan, sètadi zòrye timoun nan pral kouche a. Ou koud li ladan l. E pa bliye ke timoun nan fòk li gon kote egzakteman pou l dòmi. Fòk li gon plas. M pa konnen si se sou kabann w ap met timoun nan dòmi. M pa konnen si se bèso w pral achte pou li. W ap bezwen yon ti soukoup, yon ponyen sèl, fèy 3 pawòl. W ap mete fèy 3 pawòl lan sèch. W ap mete sèl nan soukoup lan. Lè fèy 3 pawòl la fin sèch, w ap mete fèy lan sou sèl la nan soukoup lan. Epi w ap mete l anba bèso kot timoun nan dòmi anba. Kot timoun nan mete kò l la. Se anba kabann nan, nan plas timoun nan pa anba kabann nan ou foure l. Ou foure soukoup la. Fò achte Florida pou fè timoun nan santi bon. Ba l yon ti Florida. Pase l nan men l. Fòk timoun nan santi bon. Boule yon ti ansan nan kay la. Lè timoun nan ap antre premye jou an. E apre sa, ou pral nan mache. Swa w achte l si w ka mache, swa w achte l avan timoun nan fèt, oubyen lè timoun nan fèt depi w ka mache ou ka al achte bagay ou. Ou prale ou pral achte on kiyè, on kouto, on fouchèt, san machande. Lè w rive lakay ou, ou pran kiyè sa a, ou pran kouto, ou pran fouchèt lan, ou mete yo ansanm. Kounye a pral gen 6 branch. Lè m di 6 branch lan, pa egzanp, ou pran yo ou mete konsa. Konsa, sa e kouto kiyè a, epi fouchèt lan ou mete l konsa. Ou mete l anba zòrye timoun nan. Ou mare yo avèk yon fil, fil alegrati oubyen nenpòt fil, fil de fer. Ou mare yo, ou mete anba zòrye timoun nan. Lè timoun sa a gen 3 mwa, fòk ou benyen l. W ap bezwen 3 ponyen sèl. W ap mete l nan dlo lapli epi w benyen timoun nan avè l nan yon kivèt blan. Lè w fin benyen timoun nan, w ap bezwen lay, w ap bezwen siv, w ap bezwen 3 grenn sèl, w ap bezwen lalwa, w ap bezwen lwil doliv oubyen lwil maskreti. Enben w ap fri yo. W ap pran tout engredyan sa yo, w ap pile yo ansanm. W ap fri l tankou yon ze. Enben, w ap pase l sou timoun sa de la tèt o pye. Ou pase l de la tèt o pye sou timoun nan. Epi apre sa, ou li Sòm 23 pou timoun nan. Ou li Sòm 133, ou li Sòm 13, apre sa ou li Sòm 8. Lè timoun sa pral gen 1 an, w ap achte yon chanpay, yon balèn mov. Si pa egzanp se jodi a ki pral fè, ki jodi a fè l 1 an, e alavèy, sèdi nan yè, w ap limen balèn mov sa sou tèt chanpay la nan non timoun nan. W ap mete balèn nan kole sou tèt chanpay la. W ap fè sa alavèy. Ok? Se alavèy pou fè sa, paske si timoun nan ap gen 1 an jodi an, se depi nan yè pou fè koze sa. Enben, w ap kite ke balèn sa fini nèt sou chanpay la. Nan demen si Dye ve, sa vle di timoun nan pral gen 1 an egzakteman. A 11 è di swa, 11 è PM, w ap debouche chanpay sa, ou benyen timoun nan avè l, pandan ke w ap pwononse sou timoun sa a. Pandan ke w ap pwononse sou li. Lè timoun sa a gen 3 zan, e pa kou yo nèt m ap ban nou. Lè timoun nan gen 3 zan, w ap bezwen fèy twonpèt. W ap bezwen yon fèy pachemen. Sa rele e papye tenbre yo. W ap bezwen 3 grenn sèl. W ap bezwen yon ti dlo. Alò, yon kantite dlo. W ap pran fèy pachemen sa. W ap ekri Evanjil selon Sen Jan nèt ladan l. Evanjil selon Sen Jan. W ap ekri tout nèt nan pachemen an. Apre sa, w sanble dife w. Ou bay nan yon fou oubyen kèlkonk oubyen recho chabon, nenpòt. Ou mete dlo nan chodyè a. Ou mete l sou dife. Ou pran fèy twonpèt la. Ou pa bezwen pran anpil. Ou mete nan dlo a. Ou pran fèy papye tenbre ki gen Evanjil selon Sen Jan an, ou mete l nan dlo a pou l ap bouyi. Ou mete 3 grenn sèl yo nan dlo a. Epi, ou kite l bouyi nèt, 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 jiskaske sa k te ekri nan pachemen an, ou pa wè anyen ankò. Sa di li detenn nan dlo a. Epi ou mete yon ti tak, oubyen ou pran yon kantite ou mete nan yon gode, ou ba timoun nan yon ti kiyè ladan l pou l bwè. Ou ba l yon ti, ou pa ba l anpil, yon ti kiyè. Nè boule m. E koze m te bezwen. Men koze. Lè sa m ba w defi. Timoun sa a pou y atake l. M bay defi pou timoun sa a pa gen mwayen nan men l. M bay defi pou timoun sa a pa gen chans nan vi l. Vodou se youn nan kilti ki fò anpil sou latè. Prèv la tèlman grand ke nou te itilize l nan seremoni bò lakay imam e se gras a vodou ki fè n te kase chèn esklavaj la. Enben, si nou itilize fèy bwa yo, nou itilize grenn bwa yo, nou itilize kòs bwa yo, nou itilize rasin bwa yo, nou ka fè gwo koze. Se sa k fè chanèl James Israël Haïti an, se yon chanèl ki la pou enstwi w sou vodou, paske se sèl kilti sou latè ki gen de apwòch enpòtan ke lè yon moun fè l, depi w fè l jan w fè l la, tout bagay ap mache. Mentnan, kilti sa a, nou pa ka rejte l. N ap wè blan fin pran l nan men nou. M konnen gen anpil moun k ap pèsekite m. Anpil moun k ap di m lage twò gwo koze. Anpil moun k ap di ke koze m ap bay yo, gen anpil ougan manbo k pral fache paske yo p ap ka fè kòb. Men pa bliye, gen de koze ou ka fè l pou kont ou, men lè w pa gen konesans, ou oblije mete kò w deyò. Donk, m pa gache travay ougan manbo. Gen de ti bagay se ou k ka fè l pou kont ou. Gen de ti bagay tou, fò w ale anba yon peristil. Pou jwenn yon ougan, pou jwenn yon manbo ki pou travay pou ou. Ebyen, tout moun k ap travay dans le vodou, mwen di nou, kontinye. Kontinye avèk travay la. Mete de kote tout bagay ki mal, tout sa y ap di de nou. Lè yo bezwen nou, yo chèche jwenn nou. Zanmi k ap rele m, k ap ekri m yo, oubyen ki kite yon mesaj pou mwen, gen de kou mwen p ap ka lage la, e gen de kou tou, ou p ap ka fè yo pou kont ou. Fò w al jwenn yon òm espirityèl, yon ougan, yon manbo oubyen yon bòkò ki pou fè travay sa a pou ou. Gen de kou, menm lè m ta ba ou l, ou p ap ka fè l. Se sa k fè, n ap wè gen de kou m ap bay, m ba w tout eksplikasyon nesesè. Dezole si nou wè, si w wè nou, ou mande nou yon bagay, ou wè n pa fè l, ou wè n pa di l. Li p ap bon pou ou, li p ap bon pou mwen tou. Li p ap bon pou ou, paske si w al fè l ou mal fè l, gen bagay k ap rive w. Li p ap bon pou mwen, paske kèlkeswa jan m ba w eksplikasyon an, ap toujou gen bagay ki rive w, paske ou pa anba pwoteksyon gran chèf yo, pwoteksyon gwo espri yo, paske gen de koze ou pral fè, se espri enfènal yo w ap rele. Gen de koze ou pral fè, se demon yo w ap rele. Gen de koze ou pral fè, se espri gèrye yo w pral rele. Donk sa fè, nimewo telefòn mwen la, m panse ke nou ka toujou poze m yon kesyon oubyen di m yon bagay, e mwen mwen ka refere nou yon moun, si tout fwa m pa ta disponib, oubyen si tout fwa distans lan ta egzajere, de fason aske pou nou ka fè koze sa. Ayibobo! Ayibobo! Ayibobo pou tout eritye.